Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Amisca Roselin. Pa bliye w sou KVK, Koze Verite ou dwe konnen. Jodi a nou vin pote pou ou gwo bilten enfòmasyon. Avan tou, ban n montre w kòman ou kapab abòne ak chanèl la. Mèsi paske ou gentan wè kòman pou kapab abòne ansanm avèk nou. Pa bliye abòne pou kapab ede chanèl la li menm li avanse. Konsa pou nou kapab toujou gen kapasite pou nou travay, pou nou toujou pote pou ou bon enfòmasyon ki soti dirèkteman kote aksyon an li menm l ap pase e pou nou kapab gen aksè pou nou kapab ba w yon pi bèl chanèl de jou an jou ki plis sofistike. Kèk prensipal pwen k ap domine aktyalite a, nou tout konnen depi kèk jou genyen yon edmi envizib k ap goumen ansanm avèk divès peyi nan mond lan ki te envante tèt yo kòm grann pwisans mondyal, ebyen pandemi kovid 19 sila li ap fè fas a anpil peyi. Ebyen nou pral eksplike w kòman sa li menm li ye pou kèk peyi nan mond lan kote aprè nou pral ba ou kèk peyi jounen jodi a konbyen moun e konbyen moun ki enfekte, kòman moun ki mouri yo, kantite yo menm yo ye jounen jodi a. Pa bliye jodi a se 8 avril 2020, ou sou KVK, Koze Verite ou dwe konnen se chanèl verite a. N ap kòmanse ansanm avèk Lafrans jodi a, nou kapab konnen ki genyen 7148 ka ki trè grav sou kabann lopital e yo genyen medam mesye anpil moun ki geri, kantite a se 21254 moun ki geri nan peyi Lafrans. O total, n ap ba ou medam mesye jodi a nan mwens ke 24 è, pa bliye Lafrans pèdi 541 moun, bagay yo konplike. O total, Lafrans li menm k ap avanse, nou pral pote total la pou ou nan rès bilten enfòmasyon an. N ap fè w konnen ann Ayiti genyen 27 moun ki kontamine e genyen yon grenn moun ki pèdi lavi li ann Ayiti. Medam, mesye, n ap kontinye ansanm avèk enfòmasyon yo pou ou menm. Ebyen, Repiblik Dominikèn dezòmè jodi a yo pase a 2111 ka, 111 ka moun ki medam mesye kontamine e yo genyen 50 moun ki geri medam mesye e yo gen 108 moun ki gentan di yo babay ki kite la Repiblik Dominikèn ki al viv yon lòt kote medam mesye. Pa mande m ki kote paske menm mwen m pa konnen medam mesye. N ap kontinye ansanm avèk enfòmasyon yo pou menm. N ap prale pou Wayom Ini an mwens ke 24 è jodi a, medam mesye, ki pèdi 938 moun. Epi n ap raple w premye minis lan li menm ki an eta, se anpil enfòmasyon nou vin pote pou jodi a. Premye minis lan li menm ki an eta ki trè favorab selon medsen ki ap konsilte li yo. N ap toujou kontinye ansanm avèk enfòmasyon yo pou ou menm sou le plan entènasyonal kote an Afganistan gouvènman an fè konnen y ap libere 100 prizonye medam mesye. N ap prale pou Etazini, Etazini medam mesye an mwens ke 24 è ki bat yon rekò kote yo pèdi 1939 moun sèlman medam mesye an mwens ke 24 è sèlman eta New York genyen 779 moun nan kantite rekò sa a ke Etazini li menm li bat medam mesye. N ap pote total yo pou ou medam mesye nan fen bout tonton enfòmasyon ke n pote pou ou la. Ebyen sèlman pou tout Lewop la medam mesye yo genyen 7000 mezanmi medam mesye yo pèdi anpil moun nan pati Ewop la, pati Ewop la gen 750 mil Ewopeyen ki gentan pèdi lavi yo. N ap fè w konnen OMS kritike Donald Trump paske li vle pran pandemi kovid 19 sila pou li politize li medam mesye. N ap fè w konnen medam mesye o total pou peyi Espay medam mesye gen. 14 555 moun ki kontamine. Medam, mesye, n ap toujou rete ansanm avèk enfòmasyon yo pou ou. An Izrayèl, yo genyen, medam, mesye, 60 moun ki pèdi lavi yo an Izrayèl. N ap kontinye ansanm avèk enfòmasyon yo an Itali, an mwens ke 24 è jodi a, yo pèdi 542 moun gentan pèdi lavi yo an Itali, medam, mesye. N ap fè w konnen Nicolas Maduro, prezidan de Venezuela, li menm ki anonse jodi a ke lopital yo, yo louvri pou resevwa tout moun ki malad. N ap raple w, desizyon sa poko te pran o Venezuela pou lè yon moun gen maladi pandemi kovid 19 sila pou l te kapab al lopital. Ebyen Venezuela jodi a, prezidan Nicolas Maduro li menm ki anonse piblikman ke lopital yo, yo ouvè pou resevwa kèlkeswa moun ki malad nan pandemi kovid 19 sila. Lachin jodi a resanse 62 moun ki kontamine, medam, mesye, ankò pandan yo te bay fe vè pou lavil Wuhan, li menm li te kapab ouvè pou moun yo te fonksyone libreman. N ap fè w konnen, medam, mesye, ou sou KVK, Koze Verite ou dwe konnen. N ap kontinye ansanm avèk enfòmasyon yo, y ap kontinye sou KVK. N ap kontinye, nou pral prezante w bilan peyi yo, kòman yo ye jounen jodi 8 avril 2020 an. Ou sou KVK, Koze Verite ou dwe konnen. N ap kòmanse ansanm avèk Etazini. Medam, mesye, kòm grann pwisans ki toujou domine nan tout sans, ebyen ki genyen 411 269 moun ki kontamine e yo gentan pase, medam, mesye, dezòmè a 14 260 moun ki gentan pèdi lavi yo Ozetazini. Pa bliye abòne w sou KVK, Koze Verite ou dwe konnen. An Espay, genyen 146 690 ka, sa vle di moun ki gentan kontamine, medam, mesye. N ap kontinye ansanm avèk kantite moun ki mouri an Espay, enben yo genyen 114 673 moun ki mouri, medam, mesye. N ap kontinye pou an Itali, medam, mesye, kote an Itali genyen 139 422 ka, 422 moun ki kontamine an Itali e yo genyen 17 669 moun ki pèdi lavi yo. Epi nou pral kontinye ansanm avèk enfòmasyon yo pou nou genyen Almay touswit ki swiv Itali, kote an Almay jounen jodi 8 avril 2020 an, li menm ki genyen 110 100 ka epi yo genyen 2174 moun ki gentan pèdi lavi yo. Ou sou KVK, Koze Verite ou dwe konnen. Nou prale pou Lafrans ki gen 112 200 moun ki kontamine e yo gentan pase a 10 869 moun ki mouri, medam, mesye. Nou pral rantre ansanm avèk Lachin nan nonb total li, ebyen Lachin pase jounen jodi 8 avril 2020 an a 81 805 ka, medam, mesye, ke depi lè pandemi sa li menm li te deklennche, ebyen yo gentan genyen tout moun sa yo nan bilan yo, nan kòtòf yo, medam, mesye. Kantite moun ki gentan kite peyi Lachin ki di tout moun babay, ki di yo si yo pa wè isit, ya wè anwo, ebyen yo se 3333 moun gentan pèdi lavi yo nan peyi Lachin. Nou pral ale ansanm avèk ou nan peyi Iran, medam, mesye. An Iran genyen 64 586 moun ki kontamine e genyen 3993 moun ki gentan di Iran babay. Yo kite peyi Iran pou moun k ap dirije li yo. Medam, mesye, Wayòm Ini, medam, mesye, ki pase dezòmè jodi a a 60 733 moun ki kontamine, medam, mesye, e yo gentan genyen 70 097 moun ki gentan kite peyi Angletè ki ale nan peyi san chapo. Pa bliye abòne ansanm avèk nou KVK ou sou Koze Verite ou dwe konnen. Nou prale ansanm avèk ou nan peyi Turquie kote genyen 34 109 moun ki kontamine e yo gentan pèdi 725 moun. Nou prale ansanm avèk ou nan peyi la Suisse kote yo genyen 23 269 moun ki kontamine e yo genyen 895 moun ki gentan pèdi lavi yo nan peyi la Suisse. Medam, mesye, Peyiba, 20 549 moun ki gentan kontamine e yo gentan pèdi 2248 moun. Kanada ki genyen 18 479 moun ki kontamine e yo gentan pèdi 402 moun, medam, mesye. Epi nou pral kontinye ansanm avèk enfòmasyon yo. Brezil, le grand Brésil, medam, mesye, ki pral fini ansanm avèk bilten enfòmasyon an pou nou dezòmè jodi a, ki pase a 14 275 moun ki kontamine e yo gentan pèdi 706 moun o Brezil. Medam, mesye, ou sou KVK, Koze Verite ou dwe konnen, konsèy pa nou, kontinye lave men w epi respekte 3 mèt de distans lan, konsa w ap pote laviktwa sou pandemi kovid 19 sila. Nou te kontan la avèk ou. A la pwochèn pou yon lòt news. Babay, a la pwochèn.